Dat sa m ap tann li, li pa janm antre. Jodi a se dènye jou pou m met malandren sal sa deyò. Eh! Sa w renmen, cheri? Ki bò kote la? M pa ka antre, cheri. Talè, ban m di w. Eh! Sa w gen la? E pa bò kote m nan. Ou bliye sa w te fè? Ah cheri, bagay pase dat sa. An dat sa? Ah cheri, bon ou konnen bagay yo deja cheri. M te deyò a m t ap regle yon bagay. E vre! Foto sa yo te voye ba ou a, e kiyès ki te voye l? Sa vle di pou foto a bay tèt ou pwoblèm nan cheri. Kiyès ki te voye l? M pa poze w tout bagay sa yo. Waw! Cheri, se yon gwoup WhatsApp wi, se nan gwoup WhatsApp yo voye l ban mwen. E vre? Wi. Epi bon w pa mete m ladan l. Ah cheri, si m mete w ladan l kounye a la pral ban m plis pwoblèm. E vre? Jodi a se dènye jou pou ban m kay la. Kòman sa? Kòmanse pale vit. Poukisa? Ah, bon, Vin, e, leve. Vin kòmanse pa pou, m pa konnen. Vin kòmanse pa pou wòl la. Wè, w fè m fache la. Ale, sòti, sòti ban m kay la. Men ki bò m prale? M pa bezwen konnen. Moun sa k voye foto a ba ou a. Al lakay li. Ale. Leve, leve. Sa w fè la? Pa fè m fè kòlè non. Ah, m pa renmen jès la non. Leve. Sa w fè sa la? Leve, wè ban m kay la. Ou pa renmen m ankò? Pase. Ou wè si m kite la, m p ap tounen la ankò non. Ki mele? Pase, pase, pase. Sòti! W ap fè m fè kòlè. Ap pase misye la menn, sa w twò tris konsa menn? Monchè menn, si m ta di w sa m genyen menn, ou p ap kwè m menn. Ou pral trip sou mwen. Pa di m se ti fanm nan ki te avè w la ki fè w ap pedi, bay tèt ou pwoblèm konsa nan papa. Monchè menn, fanm sa menn, ou konnen menn, toutan menn, toutan se yon diskisyon menn. Finalman menn, fanm nan. Yo, wè afè bagay kite ou menm avè fanm ou, wè bagay sa, se sa mwen ka jere l pou ou menn. M pa kwè monchè ou ka jere bagay sa. Ou gen kòb, ou gen kòb? Monchè menn. Ou pa gen kòb w ap di m pa ka jere. Si w ap ede m menn, ede m monchè menn. Oh, ou konnen, men w ap dwe m wi apa. Pa gen pwoblèm, m ap dwe w, pa gen pwoblèm. Ou bezwen tounen a fanm nan. Wi men, mwen renmen fanm nan anpil wi men. Ou konnen fanm sa, se, wè nan zòn nan la, manzè te renmen avè w se vre, se sèl mwen ki te pi bon zanmi l nan. E mwen, se sèl mwen ki pi bon zanmi l nan zòn nan monchè. Kot sa m pa ka jere pou ou ankò? Monchè, si w ka ede m menn, m t ap renmen sa anpil wi. E pa si m ka non, m ka ede w. Sa m ka fè l pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm monchè. Jere patnè w menn. Wè la? Jere patnè w monchè. Wè bon mwen jodi a la, wè, pa gen manje. Wè, jodi a m pa manje lakay, se lòt bò m al manje lòt bò la. Wè manje sa la, se lòt m al manje l. Wè, w al pran pòz bagay jènjan, w al kite, ou fè fanm nan mete w deyò nan kay la menm. E pa mwen non menn. Ou te yo pa bon tou wi. E pa mwen monchè menn. Ebyen frè, wè, e lòt bò m prale la, frè m di w lage m papa. Yo, m ap tann apèl ou papa. Oh, bon m di w monchè, m ap vini frè. Si misye ta ede m nan bagay sa, t ap bon mwen anpil wi. Se jan m renmen fanm sa, grenn fanm m renmen anpil wi. Ti fanm pa m wi. Si misye ap ede m. Kanmenm m pral gade mwen, si misye ap ede m vre. Fò m al gade mwen. Oh, madan Jeff. Madan Jeff. Sa k ap fèt? Oh, Jeff ki voye w la? E pa madan, kòman Jeff la? E pa madan Jeff ou ye? Non, apre de jodi a m pa madan Jeff ankò. Rele m nan non. Mwen Jeff, m pa pou manti, m gen anpil bagay m vin di w la. E vre, sa k gen? Ou pa gen manje la? Wi, m gen. Men lè w fin pale. Non, m manje avan. Ah, monchè. Tèt mwen anba la, wè, tèt mwen anba, fò m manje avan. Ou konn kiyès mwen ye? Ah, m konprann. Kot Jeff? Wè, ou pa bezwen pale, wè, m sot kwaze a misye la, figi l fennen. Wè Jeff ou kite avè l la? Pito w di mèsi Bondye. Pito w di mèsi Bondye, ah bon m di w. Wè, mwen, tout pawòl se verite. Pawòl se verite. Ou konn poukisa? Tout ansanm avè Jeff la. Jeff te gen lòt fanm deyò, wi. Bon. Jeff te gen lòt fanm deyò. Tande! Ah! E fanm sa ki voye foto m te wè a? An, pou afè foto? An foto sexy. Wè, misye montre m foto a. Li montre m foto a. Wè, bon, mwen sa pi mal la, wè. Pito ta ban m manje, m manje. Se m tèlman ba la, m tèlman gen pawòl pou ou. Bon m di w. Menm pen w pa gen la menm. M gen, kwè m gen tout sa ou gen bezwen, baz. Fin pale, m ap ba w tout sa ou bezwen. Ou pa konn yon ti dam ki apèn sot lòt bò, ki apèn vin ret nan zòn nou la. Ou pa konn manzè, paske li apèn vini. Yon ti dam ki rele, manzè rele Katiana. Katiana, ou konn manzè? Wi. Avan yè m wè Jeff ka sot lakay li, bagay ki jènjan, m di, oh, Jeff, sa w ap fè la menm? Li di non, e yo silans, ou wè sa, mwen menm avè w ki pou konn, paske ou konnen se jènjan m ye, fò m jere bagay yo. M di Jeff monchè, fò w ta kite sa pou mwen menn. Misye di non, o timoun m ye toujou bagay, m poko nan bagay sa. Wè, bon m di w mèt pito di mèsi Bondye, wè. Bon aswè pito fè yon vèy de nwi jan moun yo konn di an, vèy de nwi. Ou wè si m pa t gen zanmi sa? Oh! M t ap kenbe vakabon sa nan kay la toujou. Wè, m di w wè, misye, m wè misye ap vini, figi l byen fennen bagay. Ankò wi. Kay fanm nan prale, M di misye se la m ap vin, li menm se la m ap vin manje, paske manje sa la, vini vin la se li k t ap vin manje. Mèsi. Ah, bon m di w. Men, bon, fò w ta jere m kounye a. M ap jere w lè fini, baz. M ap jere w, konprann? Ou konprann, m ap jere w, frè. Ah, e sa Jeff ta fè deyò la? Oh, bon m di w, Jeff yo di w wi. Jeff wi ki sou w la. Oh. M konprann. Se sou w vle kwè m a kwè m paske mwen Jeff, wè misye pou patnè m li m konn tout sekrè misye. Wè si w ta jere m pen sa la oubyen manje sa la, m t ap di w tout bagay Jeff la nèt. Ebyen, e ou mèt moute anlè a, w ap gad nan frizè a w ap jwenn tout sa w gen bezwen. Ou mèt manje sa w gen bezwen baz. Se kounye a Jeff pa la m mèt kay. Wi, ou mèt pran sa w gen bezwen. Jeff pa la papa. E tout tenten sa Jeff ta fè deyò a? Bon, m gen tout rezon m mete l deyò a. Vakabon. Konsa nèg sa yo trèt mesye. Misye anraje men misye ta tiye m wi monchè. Ta tiye misye wi men misye fè bagay la pou tiye m. Anraje men. Ti kal. Ey yo yo. Oh gade misye. Ah monchè, m kontan pou ou wi frè. Kòman sa k pase an? Monchè, m rive kot manzè la baz. Yo pa di m anyen menn, m tande tout sa w t ap di yo papa. Kòman? Pa fè m sa monchè, gade mesye. Bon m sot jere yon bagay pou ou menn. Wè, manzè pran kouto kou, m, ah monchè. Wè, mwen menm pa di konsa m tande, manzè di yon pakèt bagay, m di, m pa di konsa, m di manzè konsa pou l tounen ansanm avè w, manzè di konsa monchè, l ap mete m deyò, menm si l mete w deyò menn. Non, se deyò pou m te mete w menn. Ah monchè, men pito m pa t pran fanm nan monchè. Menm manje m pa manje lòt bò non, bon, pito m pa t pran lòt bò, m pa vle manje. Sa e dènye pale w tande. Sa e dènye pale w baz. Ou raz anpil wi menn, ou zanmi menn ou ap blòf konsa.